Nou ta renmen fòk nou ta jwenn yon pati òganizasyon ki pou ta vizite nou, pou ta wè eta nou, nan ki sitiyasyon n ap viv, ki sitiyasyon n ap bwè dlo, nou pa gen dlo pou nou bwè, dlo n ap bwè se ladann bèt ap bwè, ebyen nou menm nou nan mal eta, nan mal eta, nan mal eta, se la nou ye, nou ta renmen pou yo vizite nou, pou yo wè ki wout nou an. Paske nou pa gen dlo pou nou bwè ditou, ditou, ditou. Nan dlo n ap bwè, se ladann cheval ap bwè, e ladann milèt ap bwè, e ladann bèf la ap bwè, l ap fouye pye l nan dlo a, e se li menm pou nou bwè. Alò nou ta renmen yo vizite nou. Mèsi anpil. N ap plante bwa sa yo. Men m vle ke yo ba nou angrè pou nou met ladan yo pou pwofite bwa yo. M pa konn se se gouvènman, se se Jovenel, m pa konn se se minis de lagrikilti, m pa bezwen konnen ki reskonsab peyi a. Abraham di sètase! Nou pa ka achte yon ti sak angrè pou 550 dola. Sou Preval, sak la te vann 800 goud. Men jounen jodi a, kisa k ap pase konsa nan yon peyi? Men nou gen pwoblèm wout. Ou wè wout sa ou wè nou travèse la jodi a la? Se avèk men nou kòmanse wout la soti nan sant Rebonga pou nou rive isit la. Pandan nou rive isi a, nou vin gen yon fiti depite ki vin rive, li di l ap ba nou kout traktè. Pandan ke ba nou kout traktè a ki fè w wè machin kapab rive isit Rezankou. Se, e m voye remèsye Imakila ki wè nou nan afè rebwazman an. Ann ale. Gen anpil chay pa lou. Ann ale. Ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale. Ou te wè sa pou te fè vin moun pou mande. Ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Ann ale, ann ale. Oliv. M pa konn sa ye, m pa menm konnen. Ann ale, ann ale. M pa konn ki pral di. Ann ale. Tout pa gen kèk pye palmis bò wout la tou. E m vle konn non tout bwa yo mwen. Oh! A tout dlo. Soti la tout dlo a. Ban mwen grenn met ladan yo. Avè sa kan ka pran. Avè 550 dola, bagay sa m pa ka tolere non peyi. Ay wè vòlè ye. Vòlè sou. Vòlè sou. Vòlè sou. Li pa entèlijan. La liberté. Tabalin nan pa bon. Alò, fòk nou di, Lin nan pa bon, se sa. Nou pa Jakmèl, oh, nou nan Babo. Nou nan Babo. Madanm la rele seksyon Bonga. Seksyon Bonga. Men lokalite Babo. Lokalite Babo. Babo. Nou gen apèn. Remèt pyebwa sa yo avèk peyizan yo. Ban m grenn met ladan yo sèlman avèk Jovenel ap bay moun angrè sa yo. Mete bra, mete atè, mete atè. Yon pyebwa se yon richès e l pote oksijèn pou n respire. Kòman pou n ap detwi yo, yo bay lavi. Yeah, ann plante. Plante mango, plante kokoye, plante mapou, kannanna, kafe. Kòmanse fè wout la avèk men Jean Wilner Joseph ki ba nou yon traktè, yon lodè ki vin koupe wout la pou nou, ki fè nou jwenn wout. Men malgre sa nou pa gen wout. Men malgre yo ba nou ti pyebwa sa yo, nou pase yo, n ap plante yo, men sèlman nou pa gen angrè pou nou met ladan. Paske kesyon ti sak angrè ap vann 550 dola sa nou menm abitan, se tè nou travay. Nou itil ankò. Minis de lagrikilti. Sa k rele angrè sa? Yon ti sak angrè vann 550 dola. Nou menm nou pa gen prezidan nou menm. Nou pa manje ti diri nou menm. Men Keskòf! Nou menm se tè nou travay nou menm. Afè mande yo ti sak diri, ba nou grangou a, ba nou ti angrè a nou menm n a mete nan bouda bannann. Nou pa anmègde di nou rele di nou. Nou nan bagay sa. Preval te ba nou angrè an 800 goud. Men jounen jodi a pou prezidan kanpe w ap fè nou peye yon ti sak angrè 550 dola. Pou n ap di nou gen gouvènman? Nou pa nan gade sa menm. Nou pa wè sa nan men. Pa fè kesyon eleksyon nou menm nou pap vote ankò. La pa bon menm. Ya, jan nou kapab konstate l, donk se konsa, pa gen wout vrèman vre. Chofè a fè emergency li rive la, men nou ta kapab di se Bondye k ap pwoteje nou nan wout la paske wout la pa bon. Men ni, men kijan wout la ye mezanmi. Lè peyizan yo di yo pa gen wout, yo bezwen yo bezwen wout la, sa vrèman enpòtan. Men kijan sa ye. La nenpòt ti kout volan la, nenpòt ti te kote ke la se anba w ale, men falèz la. E se konsa. Men wout n ap pran sa. Bon m te ka di ay wout sa. Nenpòt ti w fè anvan w tonbe. Men kote n ap pase mezanmi pou nou pote plant yo ale. Donk peyizan yo, yo gen rezon yo bezwen wout. Nou manke pou tout bagay sa, se pa la pou pa tonbe a. Epi mesye a pa bouje. Donk se konsa, men kijan wout la ye. Francine, men kijan sa ye, lè jounalis ou ye, repòtè ou ye, fòk nou pran bagay la jan l ye a. Pa bliye ou sou rezo San Filtè. Mè wi nou San Filtè lè w ap gade l jan l ye a. Men kijan wout la ye. Pa gen wout vre. Fòk yo di yon mo pou peyizan yo, paske rekòlt yo, lè yo fin plante se vre, e rekòlt yo fòk yo kapab ale avè yo nan mache, paske ou konnen se sa yo plante yo pou yo pote ba nou Pòtoprens, e yo bezwen wout, ou konprann? Wi se sa. Se sa. Men kijan wout la ye. Èske nou ka di nou gen pwoblèm manje oubyen nou gen pwoblèm. Non, nou pa gen pwoblèm manje, nou gen pwoblèm wout. Nou gen pwoblèm wout e pou transpò a, paske transpò a vrèman, vrèman, vrèman difisil. Men ti wout la mezanmi, ti wout malè. Pa gen wout vre, tout chapo chape se anba w ale. Donk, nou menm, antanke jounalis, nou riske vi nou pou n kapab pote imaj sa pou nou tou. Sa di tout anndan nou kraze la, tèlman machin nan pa gen wout, ou konprann, nou oblije. Pa gen lechwa, nou sou rezo San Filtè. Avanse, avanse pou. La. Rezo San Filtè, lapli, lapli, anpil sakrifis pou n pote bèl imaj sa yo pou nou, hein. Donk, Rezo San Filtè se deplase avèk òganizasyon KRAV, se Konbit Rebwazman pou yon Ayiti vèt. Wi, men ni se konsa l ye. Wi, nou te oblije deplase vin al pran imaj sa yo. Se Immaculat Joseph, se fondatris òganizasyon sa. Donk, nou te pote plant sa yo, pye bwa sa yo bay moun yo pou te kapab al plante nan komin.